Moun anm yo, m vin nan Yard Flavors, yon restoran jamayiken. N ap al gade sa ki ladan. Pa bliye, mèt a restoran pa konnen se m la non. Moun anm yo, nou konn bagay la deja. Se sou Google m te pran l, m t ale nan restoran sa. Wi, moun anm yo, men manje pou 23 dola. Rele porridge, labouyi yo fè ak farin mayi. Teksti an bon, sa fè 6. Bagay sa yo rele l fried dumpling. Domboy fri, men èske nou sonje sik sou bonbon lontan? Men li. Sèlman sa pa gen sik sou li, men se ti bagay sa nou te konn rele sik sou bonbon an. Sa fè 5.5. Ann nou melanje l nan labouyi an. Jerk chicken, mac and cheese, ake bannann dous, diri kole ake pwa. Jerk chicken nan, poul la byen kwit. Li gen anpil savè ladan l. Bon disèl. Li gen yon ti piman ki yon ti jan pwononse wi. Konnen Jamayiken, yo pa nan rans ake piman yo. Makawoni an m twouve li twò sèk, li pa gen ase cheese ladan l. Yo genlè kite dife anba l la twòp, li seche li, epi manke savè, li pa twò gou. Sa fè 4.5. Diri kole a pa twò mal non. Diri kole a i fè yon 6 pwen. Moun anm yo, an konklizyon, manje a Yard Flavor a. Hey y'all, come look at this! I fè 7.5 sou 10. Èske se yon manje ayisyen ka manje? Yes. Customer service yo pa twò ok. Yo gen kote ou ka fè yon ti chita lòt bò a. Men m wè te gen anpil chalè, gen anpil manje nan meni a yo. Vyann poul la dou wi. Jerk chicken nan dou bouk. Moun anm yo pa bliye. Mèt a restoran pa te konnen si m te la. M ap vin ak yon lòt restoran pou nou. Moun anm yo, m ale.